mezanmi. Premye fwa m wè bagay sa fèt wi, moun ap kenbe twalèt viv, manje. An, ou, gad kalte bagay yon moun fè m. Premye fwa m wè moun ap fè moun manje twalèt nan tout Afrik genyen. Nan tout Afrik genyen nan lemond. Sen Nikola, m p ap bouke rele w. Fò m jwenn jistis mwen. Dyab ti bokal, anvan l rive sou pon sa la, fò l gon tèt vire k pran l. Fò l fou. M ap fè l fou nan tout rakwen peyi an. Fò l fou. Men fò m jwenn jistis mwen. Fò l man. Sa l pa t konn fè, fò l fè. M ap fè l pase yon tray. Sa m fè a pi, sa l fè m pase a, pa l la pi mal. E Bondye fè m gen medikaman m sou mwen. Ou mèt pran plezi w, fè tout sa ou vle. Ou mèt banboche, sonje lavi a gen revè. Ou mèt pran plezi w, fè tout sa ou vle. Ou mèt banboche, sonje lavi a gen revè. Li gen revè, oh, li gen revè, oh. Fè tout sa ou vle, sonje lavi a gen revè. Li gen revè, oh, li gen revè, oh. Fè tout sa ou vle, sonje lavi a gen revè. Ann kite sa l ye, lè fèy la tonbe se pa jou sa l pouri. Kite sa l ye, ann kite sa l ye, lè fèy la tonbe se pa jou sa l gate. Kite sa l ye, ann kite sa l ye, lè fèy la tonbe se pa jou sa l pouri. Kite sa l ye, ann kite sa l ye, lè fèy la tonbe se pa jou sa l gate. Ou mèt pran plezi w, fè tout sa ou vle. Ou mèt banboche, sonje lavi a gen revè. Ou mèt pran plezi w, fè tout sa ou vle. Ou mèt banboche, sonje lavi a gen revè. Li gen revè, oh. Li gen revè, oh. Fè tout sa ou vle, sonje lavi a gen revè. Aksyon. Mezanmi, premye fwa m wè bagay sa fèt wi, moun ap kenbe twalèt viv, manje, an, ou, gad kalte bagay yon moun fè m, premye fwa m wè moun ap fè moun manje twalèt nan tout Afrik genyen, nan tout Afrik genyen nan lemond. Sen Nikola, m p ap bouke rele w, fò m jwenn jistis mwen, dyab ti bokal, anvan l rive sou pon sa la, fò l gon tèt vire k pran l, fò l fou, m ap fè l fou nan tout rakwen peyi an. Fò l fou. Men fò m jwenn jistis mwen. Fò l man. Sa l pa t konn fè, fò l fè. M ap fè l pase yon tray. Sa m fè a pi, sa l fè m pase a, pa l la pi mal. E Bondye fè m gen medikaman m sou mwen. E pa di m la e pou li l ye. Mwen menm, m ap trase yon dènye tèt vèvè la. Anvan l rive sou pon an la, pou m wè si l p ap jwenn a zo grann li. Apre vèvè sa m ap trase la. Apre vèvè sa m ap trase la. Apre vèvè sa m gen pou m wè. Monchè, koulye a menm rele, lè m rele w nan telefòn, m pa ka jwenn ou. Monchè, tèt chaje. Telefòn nan tou. Pafwa tou, aktivite yo tèlman anpil tou. Moun ap rele w pasi pala, bagay sa yo. Ya, m konnen, m konnen. Epi, ou sonje dènyèman lè w te al lakay la, lè w te fèt, lè m te fèt vin isit, ou te al lakay la, w te di m si m pa t ko gen mennaj, bagay sa yo, si m pa t ko. Ok, ok, ok. Ah, genlè gon lòt sant wi la. Tèt chaje. On bèl ti dam. Vye koulè tamaren. Bon bagay. Oh! Pa di m non zanmi m. Frè pa m. Bon. Kòm lè nèg ap pran san w tou, w ap tann Bondye, W ap jwenn bagay ki prepare pou ou. Lè Bondye prepare yon bagay pou l prepare. Ok, ok. Kòm tou m pa ka kouri prese di se Bondye tou, yo pa konn sa k pral vin devan. Men, pou kounye a, jan lanmou ap degaje anndan m lan, monchè m wè tout bagay. Waw! Oh, se byen. Fè sa, mwen menm m gen pou m wè. Dyab ti bokal mwen yo, m bezwen prezans nou apre vèvè sa a. Mwen menm, depi nou pa ban m jistis mwen, m pa janm sèvi nou, m pa janm ba nou manje, m fout dife nan kan nou. Fò m jwenn jistis mwen. O non de sa k pa genyen yo, o non de tout bann chanprèl, fò m jwenn, fò m jwenn, fò m jwenn, fò m jwenn. Tonnè kris boulèt mwen fò m jwenn. Mwen m pa nan rans. M pa fè moun, se moun ki fè m. M pa fout pè moun. Si mwen menm m pa jwenn jistis mwen, m tou kite dyab la. M fout tou kite dyab. M fout eksite monchè. Ki jan de bagay sa ki ap rive m la? M fout nève. E jan m ap di w la, bagay lontan wi, men m te rankontre avè l, men ou konnen nou pa t ko antre nan dyalòg, m te fèk rankontre l, epi te rankontre l, li te nan yon sitiyasyon tou senpman, nou pa t ko nan apre, li vin mennen m lakay li, m pale ak manman l, apre sa m vin santi, ou pa konprann, m vin santi yon bagay, m santi yon bagay ki plis pase amitye avè l, ou konprann sa m di w la. Apre sa nou vin pale, nou antann nou, ou konprann sa m di w la. Men li gentan mennen m lakay li, kay manman l oparavan. Istwa anpil. Men kounye a la nan moman an li kote yon matant. Li gentan bay mennen m lòt bò a, tout bagay sanse. Sanse jan matant la bay, m pa ko konnen. Men se kman m pral pale papa m la, m pral wè si m ka regle tout bagay. Pase jan pè a ye. Non, misye ap konprann mwen, misye ap konprann mwen paske nan laj m rive la, misye toujou di m sa tou, fò m pran moun pou m fè vi, m p ap ka rete avè l senpman. Men ou konnen. Etan done ke, etan ke ansyen bon jan kondisip mwen e zanmi m, m ap tann lè a men pou fè m wè demwazèl la. Ou deja pare tou wi. Oh oh! Pou m pa ba w pare. Yon zanmi rete yon zanmi, men se pa nenpòt zanmi. Nou fè karyè nou ansanm. Monchè se byen, se byen. Alò m panse konsèy yo tou y ap ajou tou, bon ou pa chwazi nenpòt moun pou mete kòm temwen. Bon se pa move e m ap vrèman kontan sa, m deja kontan, m apresye jès lan. Sa fè m santi yon bon zanmi toujou rete yon bon zanmi. Wi. Dous. Tou gen nan relasyon pral antre tou, sitou pou nan kad de maryaj, ou sipoze chache yon òm de Dye oswa yon fanm de Dye mete kanpe dèyè w pou l ka ba w konsèy. Ou konnen bagay sa yo, malgre jan pa m pale avè m, jan m konn wè gen kèk vwazinay, e pa yon bagay ki fasil ditou lè de moun pral nan relasyon. Daprè etid mwen tou, Monchè se byen, se byen. Bon, m panse avèk otè kapasite ou, refleksyon ou, se yon bagay ki toutafè nòmal. M panse ke Dye li menm, nou swete ke n ap priye sou sa, pou vrèman se yon bagay ki ka pote fwi. Wi, si l nan volonte Bondye. Si l nan volonte Bondye. Pafwa nou dwa panse. Egzakteman, se sa m ta pral di w. Pafwa nou konn wè yon fi de vrèman bote fi a, epi pa rapò avèk ton fèt ou t ap bezwen yon moun, ou konn panse se volonte Bondye epi se volonte pa w. Wi, wi. Ou konprann? Se toujou ajenouye w epi se sa k pral rann ke. E pafwa non sèlman ou lapriyè, fò w pase avèk aksyon tou, fò w fè kèk pawòl pou deklare. de pièces. Entrez. Madame, bonsoir. Bonjour. Ou genlè t ap dòmi? Mwen poko leve. Bon, ou konnen se te, nou te gen kondisyon 3 jou, donk 3 jou a sanse rive. Ou konn kisa w ap fè, èske w ap kontinye oubyen si w ap bay vag? Sa w ap fè sa? Ah, pa gen pwoblèm non. M ap kontinye. Non. Men konbyen jou w ap pran la? Non. Avèk Dye. Paske fò w pale ak Dye tou, ou konprann, ki pou fè w santi èske moun sa se moun ke l prepare pou ou. Bon, n ap priye, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Si e moun pa nou an, m kwè tout bagay va ale. Si e pou mwen menm, ou konnen pou lòm mwen, Ok, ok. Monchè pa gen a soti de la. Ebyen, zanmi m, mwen kontan e m apresye sa, se yon bagay ke m t ap tann lontan. Bon, ou konnen m pa t ap twòp ba w konsèy pou kouri pran l, men pandan ke ou di m sa, m kontan anpil. Alò, sa ki enpòtan, se rete fè kontinite yo, epi nan kontinite yo, w ap ka wè egzakteman e kòman bagay yo menm yo ka rive vrèman konkretize. Ou konprann? Ebyen, pa gen pwoblèm non, zanmi m nan. Monchè, m kontan wè w. Monchè, m ap rive devan an la, paske m gen yon ansyen, monchè, ou konnen, m gen yon ansyen dam ki te toujou, m te toujou konn wè li, men se yon moun chak fwa m ap pale l, e m ap konseye l pou l pran Bondye, bon, li vin rive nan yon sitiyasyon la sanble ke, ta sanble ke li vin gen yon bagay ke l, ki vrè pa ale byen pou li nan fanmi an, e li vrèman santi ke l pou kò l, li dezole, men sanble ke li te gen yon gwoup moun ke m te vrèman fè yon delegasyon al lakay li, e sa rete an kesyon pou m al wè kòman sa te fini, men sanble ke li pran Jezi paske pa rapò avèk istwa ke moun yo esplike m, koulye a mwen menm m gen rete pou m al bay benediksyon nan kay la epi pou tout bagay ok. W ap fè yon gwo travay. Bon, travay la li pa piti gason, men ou konnen depi w angaje w, e Lesenyè li menm li sèvi ak nou tou e pou nou pote fwi, paske se kraze tèt denmon, men li mande anpil lapriyè gason. M prale jodi a, m pa kwè m ap kontinye non paske m gen y ap vin chèche m. Sa vle di w ap konsèy mwen yon jou? Wi, y ap pral vin chèche m. Enben ok, pa gen pwoblèm. Donk ou konn kondisyon, ou konn konbyen kòb li ye, donk w ap sèlman ban m kòb la. Talè. Kòm m leve nan dòmi m pa wè byen non. Kote valiz mwen, malèt mwen? Valiz? Mete wi. Bon, nou te ba w yon kle, m pa konnen, donk nou te ba w yon kle, ou konnen depi nou ba w kle, donk ou, nou pa responsab anyen. Kote valiz mwen, malèt mwen, tout afè m de la, m kouche, tout afè m. Finalman, madanm, m pa vrèman konn poukisa tout bagay sa yo, ou konprann, donk nou te ba w yon kondisyon, pa vre? Nou ba w yon kle, pa vre? Donk sa vle di, si kondisyon an pa ka respekte, oubyen si w ap kontinye, sa pral depann de ou. Men bon, m pa, franchman m pa konn, m pa vrèman konprann sa w fè m la. Kote malèt mwen, kote bagay mwen, mesye, kisa w fè avè yo, hein? Apa w akize m madanm? Non men se bon se ou k premye vin leve m la, pòt la. Nou te ba w kle, pa vre? Nòmalman ou konnen w sipoze take pòt ou. Yn fwa ke w anndan ou sipoze take pòt ou. Men ok nou konnen bò isi a pa fè gou poukisa nou pa di n sa. Poukisa yo ba w kle madanm? Se poutèt sa nou ba w kle. Nou lonje yon kle, se yon fason pou w ka fèmen pòt ou lè w antre la, lè w antre anndan. Poukisa m pral fèmen Nou pa konnen. Donk si w pa gen kòb, si w pa gen kòb, ou pa ka kontinye, w oblije sòti. Eben mèsi, m pa ka sòti paske kote m prale, valiz mwen. E kote l fè nich lan? Se yon nich li fè la vre wi. Ah, m ap kite l la. M ap vin ladan chak jou. Li pa vle bèt ladan. M ap vin ladan chak jou pou l fè ranje. Gad, m ap kite l la. Sèl mwen t wè l. M pa gen moun ki wè l non. Sèl mwen t wè l. Chak jou m ap vin ladan. Ah, chak jou m ap vin ladan. M ap kite l la. Mesye! Gade! Kòb mwen, m pa gen kòb nan men. Èske w bliye ke isi a se biznis li ye? Sa vle di gen lòt moun ki sipoze. Gen lòt moun ki sipoze antre anndan. Ou konprann? Paske se yon biznis nou genyen la. Donk si w pa gen lajan ankò, donk w oblije sòti, ou konprann? M genlè ap reve. Se pa kenn nan rèv ou ye, se nan reyalite w ye. Donk mwen m devan w lan, se nan reyalite a nou ye. Donk si w pa gen kòb, w oblije sòti. Sa m pral fè? Non, m pa konnen. M pa gen, m pa. M pa konnen, donk se ou menm w a degaje w. Bon antouka madam ou pa gen kòb nou pap ka fè anyen pou ou ou oblije sòti ba yon lòt moun plas la paske nou gen moun ki an atant ki bezwen chanm ok. Silvouplè, Te mèt 2 semèn oubyen yon semèn ou ta fè m kado. 2 semèn madanm. Bon menm yon jou menm nou p ap ka ba ou. Omwen w ta mande yon jou, menm si m p ap ka ba ou l, ou ta mande yon jou. Mande m 2 semèn. Ebyen se abite w bezwen vin abite la madanm. Donk poutèt sa w di a w oblije sòti, ou konprann, w oblije ban nou kay la paske bon finalman ou mande 2 semèn, sepandan menm yon jou nou pa t ap ka ba ou, w oblije an nou sòti, an nou sòti paske m p ap ka fè anyen pou w madanm, m p ap ka fè anyen pou ou. Donk ou konn bò isi a se biznis li ye. Nou p ap ka. Silteplè, pa gen kote m prale. Madam mwen pa vle fè fòs avè w, silvouplè sòti. Avèk anpil sajès, sòti. Men si w pa vle sòti, m ap oblije itilize fòs pou m fè w sòti. Oke? Silvouplè mesye, konprann mwen non. Madam, silvouplè, ann ale paske m pa ka fè anyen pou ou. Bon, isi a se biznis li ye, se biznis nou gen. Ou pa ka peye, m pa ka fè anyen pou ou. Bon m chèche zam. Bon, m al lakay mwen. Paske fò m degaje m m al lakay mwen paske m t ap touye lepè a la a, fò m degaje m m al lakay mwen. Oh, e pa m fin jete zam nan m pa wè kisa m ap fè. M pa wè anwo, m pa wè anba. Oh, gade koze. Oh, sa e pa zam nan? Non, sa a pa zam nan non. Oh, kote m la? Oh, e gade koze. Oh, men zam nan, sa a pa zam nan. Zam nan sa, oh, gade koze mesye non, sa pa zam nan, oh, gade, oh, e pa zam nan non, oh, m al lakay mwen, oh, e pa l fè nwa, e pa m pa kote m prale, oh, kote m prale, oh, sa pa wout la non, gade kaka mesye, gade kaka mesye mwen menm m ap manyen zam mesye mwen m jete zam m pa wè kote m fè m al lakay mwen mesye, ki kaka sa mesye, hein, ki kaka sa mesye, ki m ap la. Gade l fè nwa. Gade. Gade l fè nwa. Gade l fè nwa. Ya, ti sè m, se jan w wè m ap di w la, se jan ke m esplike w lan. Depi lò ke w wè m te rankontre w lan, se fason pa m, paske Bondye mete sou wout mwen pou m vrèman ede moun ki nan bezwen, ki nan nesesite. Se pa wè yon moun ki vrèman deja kapab, ki gen posiblite. Franchman, m pa wè kote m fè. M pa wè kote m fè, mesye. E pa wout kay mwen, sa pa wout kay. Bò raje a la, genlè nan dènye pwent, gen dwa se nan dènye pwent jaden an li ye. Fò m rive, fò m rive. Mwen m konnen m pa ka nan soti al nan pwomennen, se nan dènye bout la rale nèt. Ay mwen depi wè m fin mete rad sou sa yo sou mwen la, m sou frechè m. Ay rad sa yo se rad lè m koze avè m. Avè madanm. Dènye rad sa yo se m santi m piske yo nan jaden m prale a, m tou mete yo sou mwen pou m al kale gade ti non mesye. E pa m ap kontwole la, e pa jodi a ayè non m ap kontwole, e pa e nan zòn sa ou ye la. Bon w fin ban m randevou. Ou kwè e pa w? E mwen menm gason. E mwen menm. Sa ou pa t konnen yo gason m nan, ou pa t konn sa yo. Men mwen, men frechè. Sa e frechè men mwen. Papa Piga lage. Men mwen la. Gade kèk moun. Wè, wè. Piga kèk fanm w ap pile nan zòn nan. Non, rad sa yo se rad m pa mete lontan. Depi se rad, depi lè m te ansanm avèk madanm mwen, ou konprann? Men m te mete yo anba kabann nan. Se pa. Kounye a, piske w di m ou bezwen m nan, m di non, m pa ka soti a rad jaden tout tan. Monchè, si m konnen yon lòt kote m te pran randevou a. Yo vini an la, jan w ap esplike m rad sa yo te rad manman m te achte. Manman w te achte yo. Ou pa konprann? Manman w te achte yo. M santi se yon lòt bagay. Pa janm neglije sa. Premye bagay, moun fè w kado, toujou ba li enpòtans. E pa janm pèdi yon bagay ke yon moun ba ou. Sitou pou fi. Fi trè sansib pou sa. E pa pou fi sèlman non, gason sansib pou li tou. Ou wè si w bay yon fi yon bagay, li pa ba li enpòtans, ou menm tou w ap fonksyone avè l, li p ap ba ou enpòtans. Ou konprann sa m di w la? De mèm, lè fi a fè w kado yon bagay, ou dwe ba li enpòtans. Paske ka gen yon jou, lè w mete bagay sa a anfas li, l ap fè l plezi. E toujou bay moun nan yon bagay ke l kapab itilize nan yon tan a yon lòt. Pa janm fè fi, tankou si w prale, ou pral fè l kado yon bagay pou w di bay a manje pou ba li. Paske l ap fin manje l, li tou bliye l. Men lè w fè yon kado ke w konnen se yon bagay ke moun nan ap ka wè tout tan devan je l, a chak fwa l wè bagay la devan je l, l ap raple l de moun ki te fè. Menm si w pa la. Menm si w pa la. Ou konprann? Ebyen, se manman w, m pa janm bliye l. Non sèlman e pa sa k fè m pa janm bliye l, ou toujou konnen m pale de manman w. Ou konprann sa m di w la? Men, ap sòti, chak fwa ke m konnen m prale yon kote ke m ap panse avè l, m toujou mete sa yo sou mwen. Mwen pa gen pwoblèm non la. Monchè, ou sonje nan bout tè anba, lè m t ap soti e mwa pase a, m te di w m te gen yon vayaj m te prale, malgre moun nan te di m t ap prese. Wi, ou te di m gen yon moun ou ta pral trase, lè sa ou te avale sou w ap pati, m te nan jaden an la, m sonje, m te raple. Sa k pase ankò? Sa k genyen? Ou wè nou pa t ka pale latè la, ou konnen se yon moman espesyal, e yon bagay. Pafwa m konn wè gen de moun ki oblije sipòte yon moun ki deja kapab. Men sa pa bon. Sa pa gen okenn rapò avè moun ki vle fè sa ki byen. Si moun nan deja gen posiblite, se li menm w al ede, se e lòt yo ki pa gen posiblite an, epi ki bezwen yon moun pou ede yo. Se rezon sa jan w wè m di w lan, depi w wè m te rankontre w lan, se kòmsi mete w alèz. Yonn nan bagay ke m ap mande w koulye an, e kisa w ka repwoche de mwen pa rapò avèk tan ke n genyen n ap viv nan kay la ansanm, e fason ke n fonksyone, kisa w wè kòm repwòch, paske nou se lòm, ka gen yon bagay ke m fè anndan ki pa vrèman fè w byen, e mwen rete an kesyon pou m konnen egzakteman kisa w pa renmen kòm atitid oubyen mwen fè w ki pa twò bon e kòm repwòch. M te vrèman nan yon moman difisil. Malgre lè m te rankontre w sou wout mwen an, m pa t vle pale ansanm avèk ou, paske mwen potko konnen egzakteman ki jan de moun ke w ye. Malgre m pa t konnen ki jan de moun ke w ye, men se a felisite nan ti tan ke m fè ap viv bò kote w la. Paske dèfwa m ap panse, m ap di apa mesye Gens pa pase kote m nan chanm nan, kòmsi pou l salye m, paske m konnen gen de moun, se sou moun yo ye, yo t ap gentan eksplwate m, yo t ap gentan pwofite, men piske. Bondye mete w sou wout mwen. Waw, m pap ba w manti, m pa gen anyen m ka repwoche w. Kòmsi sa m ta repwoche w yo, se felisitasyon sèlman. Kòmsi m ta ba w, m ta di w mèsi e m swete ke Bondye kontinye beni w, ke Bondye kontinye pran swen w. Wè malgre madanm ou pa la, men ou toujou kenbe fidelite w anvè madanm ou. Donk mwen kontan e m felisite sa tou. Paske sa ou pa jwenn li kote kote tout tout e jèn gason. Bon, e etandone pou m di w, moun mwen ye a, fòmasyon ke Bondye mete nan mwen, e li pa pèmèt nou vrèman gen yon jan de tach konsa pou nou ta remèt nan sosyete ke n ap viv lan. Alò, m panse tout sa w di m yo, se pa glwa pou mwen, men se glwa pou Bondye. E m ap mande Bondye m nan fòs de chak jou pou l toujou kenbe m konsa. E paske glwa sa li espesyalman a Dye, paske se li menm ki fòme m. Alò, m panse yon manman, yon papa oubyen lekòl, legliz mwen sèlman pa t ka ban mwen yon fòmasyon konsa. Etan done w se yon jèn fi, e m santi sa t ap yon ti jan biza. Si w wè pafwa m leve m pa rele w, paske se fi w ye, m pa konn jan w dòmi, ki jan w leve. Si w wè m oblije pafwa se ekri m ekri w pou m di w mwen ki tan pran lari, se paske mwen pa oblije ka al frape pòt ou. E si se yon jèn gason, m te ka rele l, m te ka frape, di a bon m sòti wi, men se fi w ye. E sa ka rive w t ap dòmi, m al deranje w, non. Sa yo nou pa gen fòmasyon sa yo lakay nou. E n ap lite pou n vrèman toujou rete konsa sou wout lan. Nou menm nou konnen nou se lòm, men Bondye mete yon bagay nan nou ki pi fò ke sa nou menm nou ka panse. M te toujou di, m pa ka gen pwoblèm avè w paske w se yon jèn gason. Ou pran dispozisyon w deja. Sa pou fè, ou fè yo deja. Mwen menm, mwen te gen vi pa m te mennen. Ou menm tou ap men bezwen mennen yon vi tou, paske m gen pou m pa la mwen menm. M ap aje, fò wè m kòmanse antre, m vrèman kòmanse afese. Kidonk, granmoun nan antre sou mwen fò. Si m mouri jodi a, w ap mennen vi w. Menm si w te pi piti, menm si m te mouri, ou t ap toujou viv. Ou pa konprann. Men esansyèl la, nan laj ou ye kounye a, e pa mwen ki pou ap ba ou direksyon ankò. M ka toujou ede w nan yon sans ou yon lòt. Men se ou k ka deside nan fason ke w bezwen deside. Ou konprann sa m di w? M pa ka anpeche w renmen, m pa ka anpeche w pran yon moun nan vi w. Men, m te di w sa deja. Pandan w ap renmen, toujou aprann de moun nan pou w wè egzakteman èske nan sans ke w ye a, èske l kapab adapte l ansanm avèk ou. Èske l ap konprann ou nan sans ke w ye. Byen ke w pa yon moun ki dwòl, ou se yon bon tip, men èske sa w genyen an, l ap vle w nan fason ke paran w li menm leve w la. Konsa tou li menm, li ka gen kèk karaktè, li ka gen kèk pwoblèm lakay li, èske w ap vle l konsa? E sa kapab pèmèt, lòske ou menm avèk li nou antann nou, e answit nou kapab avanse. E deja, dezyèm bagay m ap di w, pa janm bay fi manti.